Hey, Shalom Haiti, ofisye Yatozan, tande. M bezwen montre nou yon bagay, pa vre? Ok, mwen Las Vegas la. Èske n ap gade tout gwo building sa yo? M vle nou wè yo. Hein? Èske nou wè tout gwo building sa yo? Ok. Nou wè tout gwo building sa yo, pa vre? Gade. Bèl bagay. Konprann gwo teknoloji. Konprann sa m di nou an? Gwo teknoloji. Nou gen Trump Tower an la. Tower sa n ap gade la, sa se Trump Tower an. Ok, nou gen Wyndham. Nou gen Wyndham la. Ok, nou gen Caesars. Nou gen Caesars Palace. Ok. Nou gen gwo bagay la nèt. Eben, devine kisa, nan Las Vegas, gen plis pase 34 mil moun ki homeless. Sa vle di, plis pase 34 mil moun ki pa gen kay, k ap viv nan tinèl, k ap viv nan lari. Pandan ke nou nan youn nan pi gwo city Ozetazini. Ok? Alò, kisa sa vle di pou nou? Èske sa vle di, men bagay limyè, m pa konn si n ka wè limyè an. Ok? Limyè ki soti nan paramid lan, kote Johnny t ap pale de li an. Konprann, limyè an rive nan syèl lan, kòm misye t ap di an. Èske nou wè piramid lan? M pral fè yon lòt videyo, m ap zoom li pou nou ka wè. Ok? Alò, kisa sa vle di ke Las Vegas se yon kote ki devlope? Sa sa vle di? Ou konprann? Kisa ke nou ka aprann de sa nou menm an Ayiti pou nou devlope Ayiti? On mèrd. Pa gen on mèrd nou ka aprann de sa pou nou devlope Ayiti. Dayè, sa se yon site ke yo fonde apati de krim, ok, apati de vyolans, apati de asasinasyon. Ok, se apati de sa ke yo fonde site sa. Alò, tout bèl bagay sa yo n ap gade an, tout gwo building sa yo, yo pa vle di yon mèrd, paske yo pa ka ede nou. Ok, paske nou pa pral fonde okenn site apati de vyolans, apati de vann dwòg, apati de touye pèp ki ap viv, kankou blan mannan yo te fè pou yo te touye pèp endyen natif natal la. Alò, si se sa ke nou pral aprann, paske si n ap fè istorisite gwo site sa yo, fò nou ale nan kijan site sa yo te fonde. E si se sa ke ou pral di nou pou nou fè, pou nou ka devlope Ayiti, eben, ou fin rive kote ou prale a. Alò, mwen menm, sa m ap fè la, mwen menm, mwen vle pou mwen kòmanse dezonbifye nou, pou lè nou ap wè moun ki prale nan cruise, ou konprann, prale nan bèl gwo bato, ok, kankou Royal Caribbean, ok, oubyen moun ki prale nan resort, gwo resort yo, ou konprann, gwo building sa yo, ok, pou y ap fè nou panse ke nou san valè paske nou pa ka ale nan resort sa yo, oubyen paske nou pa konn vwayaje. Sa pa vle di yon mèrd. Nou tande sa m di nou an? Bagay sa yo pa vle di yon mèrd. Ok? Vwayaje, al yon kote ki devlope, sa pa vle di yon mèrd. Okontrè, si ke ou panse ke ou meyè paske w ka vwayaje, paske w ka al yon kote ki devlope pase lòt ti Ayisyen ki rete an Ayiti ke sosyete an rele kokorat, se ou menm ki vrè kokorat lan, ou gon mantalite esklavaj. Ok, ou gon mantalite esklav, ou gon mantalite sousou blan. Ok, paske bagay sa yo pa fè moun. Se pa sa ki fè moun. Paske moun ki fonde, ki gen gwo building sa yo, kisa ke y ap fè pou homeless yo? Hein? Kisa ke moun sa yo fè pou ede sosyete an vrèman vre? Anyen yo pa fè. Men sa y ap fè la nan Las Vegas, ou konn sa y ap fè? Y ap fè pwostitisyon. Ok? Y ap pouse dwòg. Se sa ki kenbe Las Vegas, se dwòg, se pwostitisyon, avèk sa yo rele gambling nan, aza. Ok? Alò, pa kite okenn moun ap fè nou panse ke nou pa vo anyen, paske nou pa ka vwayaje, paske nou pa ka vini nan gwo building sa yo, ke yon bann pedofil, yon bann masisi ap kontwole anyway. Sa sa vle di? Sa pa vle di anyen. Èske nou konprann sa m di lan? Sa pa vle di anyen. Ok? Sa pa vle di anyen. Nou menm Ayisyen, sa k ap chanje Ayiti, se moralite ki ap chanje Ayiti. Ok? Teknoloji pa ka chanje Ayiti. Ok? Se moralite ki ap chanje Ayiti. Ok? E se sa nou menm nan ISUPK n ap fè. N ap retire tout vye mantalite sa yo, vye ti sistèm sousou sa yo, n ap retire yo nan san w. Vye ti sistèm sousou blan. Ou konprann, sou kote ki devlope, kankou m ta di w, ou konprann, se yon bagay ke w akonpli. Non, ou pa akonpli anyen paske w vwayaje. Nou pa di w pa al vwayaje, ou konprann, ou gen dwa al pran ti plezi w, men pa panse ke se sa ki fè ou yon moun. Pa panse ke sa fè w pi moun paske moun ki an Ayiti ka viv nan povrete. Ok, paske la, kote sa ki devlope an, chaje moun la, plis pase 34 mil moun nan povrete ap viv nan tinèl. Sa yo pa pale de li. Ou konprann? Men nou menm ki lòt bò dlo, nou konn verite yo. Ou konprann? Epi nou pa ti sousou blan, nou pa ti sousou, ou konprann? Nou pa ebranle paske gen gwo building. Gen moun yo wè gwo building sa, yo di, ah, m nan gwo building. Epi dayè tou, dayè tou, dayè tou, yon lòt bagay tou. Pou al nan yon cruise, ale nan gwo bato sa yo, nan gwo building sa yo, ou pa bezwen milyonè. Pa tande moun k ap fè w panse ke yo milyonè paske yo konn nan zòn sa yo. E pa vre. M pa milyonè, ki jan m fè la? Ou konprann? Ou pa bezwen milyonè. Malere ka vin la. Dayè, lè w al Las Vegas, nan tout bagay sa yo, w ap wè yon pakèt malere la. Yon pakèt malere, moun k ap mande w 2 gouden, moun k ap mande w 1 dola, moun k ap di w achte yon byè pou yo. Ou konprann? Alò, moun sa yo, fò nou kòmanse pa bay moun sa yo valè. Lè nou wè moun sa yo nan bato, y ap pran pòz, y ap byen viv, yo se milyonè. Manti! Ou pa bezwen milyonè pou fè bagay sa yo. Ou konprann? Sispann, sispann fè pèp lan santi ke se kokorat ke yo ye. Vrè kokorat yo se blan mannan yo. Ok, vrè kokorat yo tou, nan nou menm Ayisyen, se nou menm ki sousou blan. Avèk sa m kite nou. Shalom.